yo. Mesye, pa ri, pa ri. Bagay yo te fèt. Bagay yo myèl. Ou bay frè w la menm, men. Bagay yo myèl. Jenny! Jenny! Wi, Yayou. Oh, mwen pa wè Jackie soti pou l bat mwen nan kay la. Kisa? Jackie? E paske m okipe ke m pa ka vin kote nou an wi. Mwen l ap pale byen rèd avè m. M okipe, konn frè m pa la. E l konn kiyès mwen ye trè byen. E pa moun k ap di l. Bouchi! Hola! Sa menm? A, ou desann anba menm ou menm. Mwen pa mta pral la menm. E vre? M sèlman fin la m tou fè ti chita. Fèt menm. Pa wè menm ou menm. Ou si menm. Sa k pase menm? A, m solo la menm. Ou pa janm pa nan telefòn ou menm. Pepe li pase yon kolòn pa gen lòt anyen m ap fè monchè. Mwen renmen sa wi. Epi m ta pral desann la wi. E vre? Men sa w ap fè la menm? Anyen se m sèlman fin benye la wè m tou chita menm. Ebyen ann desann nou menm. Talè. Bon mwen pran mwen avan. Ti kabann ou klasik wi menm. Men sa w wè tou. Men sa w wè tou tou. Mwen renmen sa monchè. Ok, talè. M ap ale non frè. Mwen sezi. Kèt ti fanm ou t ap pale ban nou? Konfidans non. Se pa bèl video, pa bezwen gade non. Tande. Shit. Mwen la tout konsa. Talè n ap pale, m gen yon apèl. Dakò. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Ou anfòm ke? Trè byen, ou menm? Tanpri m te di w se sou WhatsApp pou add mwen. So, dezole. M jis eseye rele w ankò. Dakò. Apre sa w anfòm? Ah, ok. Dakò, sa w ap bay la menm? Ah. Si m ta di w yon pawòl la, kòman w ap pran sa? Ou p ap pran sa mal? M pa konnen. Sa depan de sa l ye a. Ok Geyou, se pa anyen grav. Jis mwen te vle di w ke mwen vle w pou zanmi. Zanmi? Pou kisa m ap pale la menm? Se senp, jis pou yon amitye solid. Ah bon? Ou pa panse mwen zanmi w deja? Si m pa t zanmi w, mwen pa t ap chwazi pale avè w non. Ou renmen m? Ah wi Geyou, ou twouve sa enposib? Oh non. Poukisa ou panse mwen ka twouve sa enposib? Si se mwen ki te di w mwen renmen w tou, ou t ap twouve sa dwòl tou? Oops, non, mwen te gen dwa pè pou m kwè, pou jan w te konn pale avè m yo. Epi mwen menm mwen gentan kwè nan ou ak 50 pousan wi. Ou pa t panse sa? Oh non, men poukisa w deja kwè m Geyou? Paske w poze anpil kesyon devan m. Oh Lord. Men kisa pou m fè ankò pou w kapab kwè m nèt? Ah, Pouchi, fais le mieux. Ebyen ok Gey, pa gen pwoblèm. Mwen p ap ni w plis non. M ap kite w la, n a kontinye pale pita cheri. Dakò bby. Pran swen de ou. Patnè w bon. Depi jan fi a pale avè m la, m gentan m ap bon. Ti fi m t ap pale avè w la konsa. Men sa w ap fè menm? Mwen renmen l menm. Mwen renmen l? Mwen renmen l. Men fi a te di m ka mouri. Yo! Se bon frè m, m pa jwe non frè. M te sou konnen li menm. Sa n ap fè? Pa jwe bro. Men sa n ap fè menm? N ap lage. Desann anba men. Ou vin la menm kabann mwen osi veye, vakabon. Konsa. Men pa gen, e pase pase deyò la. Nou alèz. Alèz mesye. Se klasik. E pase pase. Jenny! Wi? Vin pale w silvouplè. Wi, sista. A kiyès ou t ap pale kouman avè l la? Junior te rele m, li te pase devan m. Ou genlè byen enterese. Ou tan damou, m tande se be, se bizou k ap tonbe. Pa tiye m sè m, pa tiye m. Tèt chaje. Eh, ban m ti tèt zen Jackie a. Oh! E pa Jackie m wè k soti pou l vin bat mwen nan ti tèt kay mwen an la? Hee humm. Sa w di? Mwen? Jan m bezwen gason sa? Epi li genlè pa konn si nou an vil non. Li pa konn sa. Li genlè pa konn sa. M wè l ap rele nan tèt mwen byen fò, kòm se yon timoun ki ret ansanm avèk Jackie. E pou te rele menm si m te okipe, ou te sipoze rele m. Non, m pa vle deranje w nan sa m ap fè a. Sa ki pale? Jan m anvi misye. M te di w e black m ap pot plent pou nou. Li fin di m, li fin di mwen menm, aprè sa di w m pa ka di w non, e nou tou de konsa. Nou tou de? Wi. Oh, l ap jwenn avè m, kite l. Li deja bezwen l. Pa di l. Tout sa k ap pase anndan kay la, rele frè, rele frè m di tout. Epi tou ap vin veye manje, veye manje moun. Veye lè manje kwit anndan kay la, pa di l anyen. M ap pare pou li. Pwòp li sa. M ap pare pou li. Antouka, li rekwaze avè m, mwen li kwaze avè l, e mas m ap fè anndan kay sa. Epi Black ka tou mete m deyò tou. Antouka, Gayou, mwen m wè ti gason sa. M gentan wè kman Jackie gentan ap di w tèl bagay fè tèl bagay. Antouka. Pa di l anyen. Ti gason sa. M konnen kote ale kote tounen l ye, men ti gason sa. Sa enpòtan. Mwen se mwen avè l anpil. Se vre? Pitit, ban m al regle travay mwen tande. Ban m ale, dayè gade w gade kò mwen, m al regle travay mwen pitit. Ok. Pou mwen li son kado, an menm tan l se yon fado k ap fè m goute le syèl pa do, men m pa janm swete l ban m do. E se tout tan nan diskisyon, apre sa l fè kè m kontan. Se vre m konnen l p ap janm pafè, men pou mwen l klè se sèl li m wè. Oh, se li m vle. Se li m vle, se li m vle. Yo te mèt di m sanwont. Se li m vle, se li m vle. Se li m vle, se li m vle, se li m vle, se li m vle. Se li m vle, se li m vle. Ah wi. Jodi a pa enpòtan non. Ah. Oh, bonsoir. Kòman nou ye? Kot Gayou? Gayou anndan, antre non. Ah, ok. Awi sa medam, sa nou regle menm, nou bèl wi. Ah, ou konnen. On kote nou t ap soti la, kounye a m di bèl jan nou pase kote nou. Bon, an palan de sa, kot Gayou? Gayou anndan wi. Ban m rele l pou nou. Gayou! Wi! Ou gen etranje wi. Awi sa bon. M kontan wè nou wi. Mwen klere anpil. Oh! Sipriz! Oh, m kontan wè nou wi, medam. Kòman w ye menm? M anfòm, e nou menm? Kòman sa ye bèl konsa? Kòman w ye menm? M anfòm wi. M sezi wè yo wi. Oh. M pa t konn si yo t ap vin la vre. Wè nou konn kay la si w pa montre nou. Se sa m wè la wi. Kòman? Nou tou la pitit, ou konnen. Konnen sa moun ka bèl nan vi sa. Ou nan tiye moun kounye a. Oh, mezanmi. Ou pè mouri? Oh, pitit. Pwoblèm vre wi. Epi nou ka tou chita konsa la epi nou tou genyen la. Ah, pa met bagay sa nan lòt pitit. Sa di sa. Sa ti pè kowona Jezi. Kowona sa bay pwoblèm vre wi medam. Epi fò nou pran wi. Woy, fò nou pran wi oubyen wap ba nou l? Bon, aprè jodi a ban m 100 mèt la, ban m 100 mèt la. Ok, ok. Mèt pran la pou, pran la pou. Wouyy! Mezanmi medam. An palan de sa, nou menm menm, ou wè kijan nou ba nou yon sipriz, kòman? Kilè nou pral lakay? Ou konnen nou pa konn isi a trè byen, sa ki fè ke nou pa al lakay ou. Ou pa janm rele nou sou telefòn anyen menm. Nou menm ki chache wè yo. E nou k vle zanmi yo pa vle zanmi nou. E pa sa medam, e pa sa, e pa sa. Ebyen mèt poze nou, n ap fè nou yon sipriz wi. Ok. Men sèlman m pa nan kay la non. Nou pa premye yo, n ap jis chèche konnen epi nou fè yon sipriz. Ok. An palan de sa medam, ak kiyès n ap viv nan kay la? Ak frè nou. Kot frè nou an? Li la, li anndan. Ah ok. Li posib si w ta fè nou wè l? Li pa yon pwoblèm non. Tifi sa toujou cho nan tout bagay. Wi men Gayou, al dèyè pou yo. Frè m pou yo non. Ou konnen m pa tèlman met a nèg sa mwen menm. M konn sa. M ap vini medam, m ap chèche l pou nou. Ok madam. E konnen m pa konn kòman gason sa ye. Tèt chaje. Li dwòl anpil. Frè m, nou gen de zanmi nou ki fè nou sipriz jodi an ki vin kote nou jis yo bezwen. Èske sa p ap deranje w si w fè sa pou nou? Alò m pa kwè l ap deranje non, kote yo deyò a? A wi. Ebyen ok, m ale. Li al fè ti tèt nou pati non. Mwen menm, ta sanble mwen ka fè tèt li pati. Serye? Wi, paske m pa renmen moun ri m anpil. Piga w fè atansyon yo touye l non. Li p ap touye l. Salut madame, kòman nou ye? Sa e zanmi m wi frè m. M te kwaze w nan bèso m lè m te sòti Magèlou a. Bonsoir, kòman nou ye medam? Nou anfòm? Nou anfòm. Non pa l se Bèjlin, non pa l se Kati. Alò m kontan sa, sèlman si nou ka zanmi yo, fò nou dakò pou n ba yo de bon konsèy, mennen yo nan bon chemen, ou konprann? Paske yo pa gen anpil tan nan zòn nan, yo wè jan m fonksyone avèk yo. Si yo vle, yo ka di w sa. Ok, m konprann sa w di a wi, men gen de zanmi ki pa t ap kraze jounen jodi a. Non, sa ka rive de vizaj ou wè moun nan nòmal epi ou pa konn sa k anndan, ou konprann? Epi lè w gen de jèn ti fi w ap leve, gen yon jan pou leve yo. Èske w konprann sa m di w? Ok. Alò m apresye sa, e sa bon tou. Men sèlman, konpòtman nou diferan. Alò, avan m ale, m bezwen yon byè, m pa konnen si se lè m prale, yo ap rantre jwenn mwen. N ap fè sa jan n kapab. Ok? Ok, n ap fè yon ti pale ansanm avè w aprè sa. Dakò. Jerry. Bon medam, m trè kontan rekonèt frè nou an wi men konn m wè l on ti jan strik ansanm avè nou, kite nou di papa. Anpil. Jan m wè a la, m genlè p ap ka vin la dezyèm fwa ankò. Sa k fè sa? M gentan pa renmen stil li. Non sèlman li pa vle nenpòt zanmi pou nou, men pa kòmsi dwòl nan sans li pa vle moun vin la non, men pa vle nenpòt zanmi, konnen zanmi kounye a konn kòman yo ye. Oh, ou genlè renmen l. Oh, misye ka manje yon kwiz la. Oh, sa se pa. Non, pa di. Ebyen ok. Sa di la. Misye ka manje yon kwidan. Tèt chaje, tèt chaje. Jan bon filme. Li san fay. Bon, ou konnen medam. Ou wè l ap pale m distrè. E jan m vle al lakay mwen, ok. M te santi sa vre wi. Ou pa t ap distrè tou? Wi, m wè sa. Ou prale? Oh, fò n ale. Nou te wè vin ale tou. Ebyen m te kontan wè nou medam, antouka yon lòt fwa ankò. M pa konnen kilè. Lòt fwa se ou menm ki pral lakay. Ebyen pa gen pwoblèm. Epi apre sa. Si kowona pa gentan touye nou. N ale medam. Ebyen Jenny, pran mesye nan ban li anpil ale. Non, Jenny te mennen nou anndan ou menm k ap mennen nou. Antouka, m ap tann ou ok. Kote w wè nèg sa di l gen bezwen m nan la, sou kisa l pral pale avè m wi? Kèk bagay zo kerye. Nèg sa plen tèt mwen mesye. Ok, madanm, pwochèn fwa. Zora, sa m wè la menn? Ki moun ki sot pase la menn? M sezi menn, genlè ti dam ou an. An palan de Kati menn. M santi sa wi. Oh oh, bòs mwen. M pa kwè monchè, yo zanmi menn. Yo ka tou zanmi, ou pa konnen, ou konnen tout fanm se zanmi menn. Sa ka rive yo zanmi, ou pa menm konnen menm. Gade yon salopèt, gade, m sezi menn. Si w sezi pase, ou sezi. A kisa sa sanble? Ban m yon ide. Ki ide w panse m ka ba w la menm? Zanmi menn, m pa kwè yo zanmi monchè, sa pa ka vre monchè. Sa ka rive. Yo zanmi ye, fanm li ye menn, ou konprann? Se fanm li ye epi ka tou zanmi li pa janm konnen. Men si l zanmi Gèyou menm ou cho. M pa cho, m pa cho. N ap gade pou n wè menm. N ap gade pou n wè. Ki jan w ap gade pou w wè a? Jenny, ou konnen pandan mwen met timoun yo deyò, m kraze avèk ti mesye yo. Kòm sa t avèk Zo a. T m pa wè timoun sa yo. Tèlman etone. Mwen se lòm saj mouri mwen. Nan menm mouri? Mwen di sa. Antouka, m te kontan wè medam yo wi. Mwen menm tou wi. Kòm frè m te di l bezwen nou, gen pa jwenn li. M fè sa menm. Alò, medam, m rele nou pou m pale avè nou konsènan sa k ap pase. Alò, gen yon reyaksyon ki te fèt ant ou menm Jenny avèk Zo a. Alò, m panse nou gwo timoun, nou konn byen ak mal. E ou menm ou se ou pi gran pase Gèyou. Ou se yon, ou se egzanp pou li. Èske w tande sa m ap di w? M tande. Alò, m panse. Si w a laj de 18 an, gen bagay fòk ou panse yon lòt jan. M pa vle anyen fèt an kachèt, paske imedyatman ou kòmanse an kachèt, pou moun ki vini aprè w lan, li pral fè tout bagay li an kachèt tou. Alò, jan m te kòmanse viv avèk nou, m te montre nou m strik nan yon sans, men se pa pè m di nou pè. M panse si gen yon relasyon, oudimwens yon konvèsasyon ant ou menm avèk Zokeyi, w ap rele m pou esplike m sa k pase, epi pou mwen m konn sa m ap fè. Alò, kòm ou gentan fè l san lòd, m rele nou jodi an pou m montre w, pou m ba ou taktik, kòman pou fonksyone. Kounye a se ou k pral di m èske ou te gentan rantre nan yon konvèsasyon pwofon avèk Zokeyi pou w di m kòman sa ye, epi. Pou m kontinye di w sa m ap di w la. Kòman sa ye? Kòman ou menm avèk Zokeyi ap bouje? Paske m sispèk gen yon bagay n ap kache m. Bon, mwen pa t vle fè anyen an kachèt non. Se jan ke w ap aji avè nou, si w kenbe m di epi m renmen yon moun, m pa kwè ke e mwen ka rive fè erè a, se erè a sot lakay ou. Konnen w gen de jèn tifi w ap leve. M byen kwè ou konnen m a laj pou m fè renmen. M pa kwè ke pou ap kenbe m di konsa, bagay sa yo bon. Mwen a Zokeyi, nou te gentan renmen. Men, m pa vle fè anyen an kachèt. Se jan ke ou t ap aji ki fè m te aji konsa tou. Alò, m kontan jan w pale a. M pa vle w mete mit nan tèt ou, m te kenbe w di. M pa t vle kòmsi nou te sou kont mwen epi pou nenpòt bagay pase nou, aprè sa se mwen ki responsab. Alò se pou byen nou, tout jan m te ap vire nou, tout jan m te ap tout konpòtman m te gen avèk nou, se pou byen nou. Men kòm ou pale avè m deja, ou di m konsa ou pa t vle sa an kachèt, men se jan m t ap aji avè w, alò m konprann sa w di an. Men, sèlman konsèy, konsiy m ap ba ou, anyen p ap fèt nan lari. Tout sa ou gen pou fè avèk Zokeyi, tout rankont ou gen pou fè avèk Zokeyi. Pou vin fè l anndan, avèk lòd. Fè anpil pridans, e m panse si Zokeyi renmen w vre, l ap rive kote m mwen menm. Paske, mwen avèk Zokeyi te konsa, alò m pa konnen ki reyaksyon ki te pase, li te vin gaye avèk mwen. E jan m di w lan, si Zokeyi renmen w, l ap vini kote m, e l ap chita avè m, l ap di m men kòman sa ye, men kòman sa ye. Epi nou alèz. Mwen m cool, m pa gen okenn pwoblèm. De même pou ou Geyou. Alò m panse si w gen yon bagay w ap fè, m pa vle fason Dieuny kòmanse a, pou w kòmanse konsa. Si toutfwa w gen yon moun ki ap kotize w, oudimwens ki ap ba w de pawòl. M panse m la ou ka rele m pou w mande m konsèy, mande m kòman pou fonksyone, epi n ap aranje tout bagay. Alò, e jan m di nou an, m pale avèk nou byen. M panse nou trè konpreyansib pou n konprann. M panse nou ka ale, men m pa konnen èske nou te manje deja? Wi, nou fè sa, wi. Epi nou fè sa, malgre m pa t manje anpil. Men mèsi pou konsèy ou, epi antouka m kontan. M remèsye w anpil koz ou arive dakò pou m. Ok. Men m pa rete non. Dakò. Nou fè yon ti chita la, ok? Dakò. Kounye la ki m wè Black dakò. Sa di. Byen ke bon bifo te cool. Sa sanble sa w kontan anpil. Lè w tande tout sa l di w, mwen swete pou w swiv avèk konsèy ke l bay la. Wi m dakò, mwen li ta fè fòkè bagay sa, bon m te vle alèz, li ta fè fòkè. Antouka, e ou k dèyè la kounye a? Mwen menm? Tèt chaje. Ou konnen deja m te toujou alèz avè l. Gade. Kèt man, jan Jenny pale avèm nan m oblije dakò Zora paske m gentan wè li renmen l anpil e m gentan wè se li l vle. M pa wè kisa m te ka fè. M pa konn si se yon rankont m ap fè a misye, envite l lakay mwen pou m wè èske m te ka ranje sa sèlman m pa vle sa fèt nan dezòd, m ta renmen pou l fèt nan lòd. Yo Black, sa k gen menm? Monchè, m te byen bezwen w, papa. E vre menm. Al pase menm. Ah, ou konnen m solo menm. M ba w de, m ba. Ah, m te kouche anndan, men m santi. Ah, ou kouche tou menn? Wo, bagay kowona sa, mwen anndan m rete frè m. Anndan m te rete. Ah, e poutèt sa. M pa pran lari baz, m pral enfekte bon moun. E vre menm. E poutèt sa ou menm depi ou pran lari, pa vin pale avè m non papa. Bon, wè, m ap fè sa. Yo medam yo te fè manje anndan. Yo te fè manje, manje pa w la anndan, ou pa manje? M poko manje. Ah, ah, fò pa fè erè sa monchè. Yo men, an palan de sa, m te gon bagay pou m di w wi papa. Sa k pase, sa k pase, pale patnè. Bagay sa fè m mal mwen anpil wi frè, bagay la fè m mal mwen anpil papa. Sa l ye? Yo men, ou konn avan yè men pandan m chita sou kanape a menm, m ap, kòm m te fatige, m apiye pou m fè yon ti kabicha, oh, lè m gade men m wè Gèyou vini men, manzè frape m, bo, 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 Jacky. M di sa w genyen menm? Kounya la, kounya la, l ap esplike m yon pil vye bagay. Ou konnen, sa e ou m ap pote plent pou li, yo, pou byen di w frè, medam yo bezwen bat mwen anndan patnè. Frè. Medam sa yo, okontrè, m panse sa, pou sa yo te bezwen bat ou an, m panse m prèske jere sa. Sèlman, men, m gen yon bagay pou m di w. An, di m. Ou konnen, alò m pa t okouran de sa, men jodi an m oblije rele Jenny pou m pale avè l. Paske m santi gen yon bagay k ap fèt an dezòd, men. Ou sonje jou m te sòti, m t al nan Epidò? M sonje, m sonje bagay sa. Yeah, men nan, pandan m ap antre, epi. Pandan w ap sòti nan Epidò a? Yeah, pandan m ap sòti nan Epidò a, epi m ap antre lakay la la. Epi baryè a m annik ouvri, epi. Avèk kiyès ou konnen m al kwaze? Bap pou bap, kè m sote, kè yo sote. Kiyès sa? Jenny Zokeyi baz. Shit. Sa w fè menm, sa w fè? Ki reyaksyon sa w fè? Non, ou konnen. M oblije pran yo. M fè Zokeyi konprann sans mwen. Nèg la e patnè m li ye deja. Wi, nèg yo e kolòn ou yo, yo te konn nan baz avè w. M oblije pran l menm. M fè misye konprann sans mwen. Aprè sa m di l, a, ou wè l te kòmanse ta. M fè misye ale. E m te fè Jenny rantre. Men talè an menm m sot pale a Jenny. Epi, vrèman vre, li fè yon bagay de karaktè. Epi l di m konsa, frè m, alò, m t ap fè, m te kòmanse an kachèt vre, se paske fason w t ap fonksyone avè m nan kay lan, bagay, bagay. Ou konnen, m estime si m kontinye menm jan m te kontinye avèk medam yo, sa ka vin pi mal pou mwen. Sa ka vin pi mal pou mwen. Paske medam sa yo, men, yo fè yon pi gwo aksyon devan m anndan, men. E ou konnen. E mwen pou ta di w aksyon medam sa yo fè devan m, men, m p ap di w, men. Gen de bagay m p ap di w, gen de bagay m ap kenbe w sekrè, pa tout bagay pou m di w tou. Ou wè sa m di w la? Alò, kòm jan Jenny pale avè m, men, m envite, m anvi envite Zokeyi lakay mwen pou m konnen plis, ou konprann? M pa vle fè bagay yo an dezòd menm. Non, bagay yo pa sipoze dezòd. Alò m pa konn kisa w panse. Non, sa yon bèl panse w fè, yon bèl panse. Yeah, m ap fè sa. Ou pa ka kite sè w yo vin yon kote pou yo vin vi lib menm. Eseye fè yo konprann kouman yo te alèz avè yo. Sèlman m tou di Gèyou, kòm jan Jenny te kòmanse an dezòd lan, li menm fò l jere sa pou l pa kòmanse an dezòd, ou konprann? Mete l alèz. Ok. Ebyen, kòm yo te kite manje anba, mwen m pral manje, men n a pale.